renmen Chili a. Si m di w yon bagay, ou gentan etone kriz pran w pou w fè tout bagay sa yo, ou a mande mwen, fa, de ki mannigans, de ki prevyen, ou di m Taïna prèt andeyò a, pou m pale avè w. Men m di w Taïna prèt andeyò, ou gentan rele yon sèl kout. Wey la, kòmsi Java pran w, tout bagay pran w. Se pa konsa. M di w Taïna prèt andeyò, e gen yon rezon ki fè sa. Se vre, kote n ap viv la, se andeyò nou ye, men andeyò sa a, machin pase, y wè Taïna, moto pase, y wè Taïna. Tout ti mesye yo pase a bekàn a yo la, se Taïna yo wè. E lè fini tou, selon aksyon Ti Tòti te fè m wè a, bagay m te dekouvri, m te vin remake, Taïna n ap voye pi lwen. Nan mòn m ap voye Taïna. Chili a, ke ou te fè kriz, ke ou te fè tansyon, ke ou te pran tabak pa fòs, m ap depòte Taïna isi a. Paske sa k ap fèt nan vizaj an mwen yo la, m p ap ka sipòte l ankò. M p ap ka tolere l. Kòmsi Fa, pitit fi m nan, pou m mete y bale ki pou lave veso, ki pou lave rad sal mwen, pou pran pitit la pou voye nan mòn. E kounya mezanmi, e bon mezanmi kisa m pral fè pou, kisa m pral fè? Chilia, Chilia, se yon bagay m ap envite nan kay la. Ah! Paske jan m wè Taïna ta prale a la, m santi m ka fè yon dega. Menm tèt a l m ka koupe. Si w wè m fè sa, selon sa m tande, selon sa m manke wè Ti Tòti fè m manke wè a vrèman, m di w mye vo ke nou demaskize Taïna isit la, voye l nan mòn oubyen kote nou gen pou nou voye l la, pou m evite. Paske w fè tansyon, m ka pote l yon kout bwa, m ka sekwe a li, ou menm lè sa w a pral mouri, m di w avan sa rive, fò n evite. Ay! Bon gwòg wi. Jou m kite bwè kleren, m ap tou mouri yon fwa. Tou mouri yon fwa ti gason. Wi tout moun anfòm. Nan lari m ye kounya m ap rantre lakay m sot fè yon komisyon pou marenn mwen. Mezanmi! Gad yon benediksyon tande yon ti dam mesye! Kòman? Non. Gade benediksyon! Okontrè m poko jwenn li, m poko jwenn papa m ap tcheke toujou. Ti pitit, kanpe m pale w silvouplè. Parenn! Oh, parenn. Oh, kòman w rele? Maya, pitit pè fatra. Oh, Maya! Kòman w ye Maya? M byen. Oh, sa w ap fè isi? Paran m voye m isit pou m vin etidye. Kijan w ye parenn? E pa m pa janm wè w. M la, ti pitit, m la. Gade, nenpòt chanje. Wi, m konnen. Fiyèl. Kòman w ye fiyèl? Kòman moun ye? Kòman papa w ye? Li trè byen. Ou isi depi w pa vin lakay mwen? M pa konn kay ou non. Oh, papa w te dwe voye w lakay mwen. Non, se kay marenn mwen m ye. Poukisa se kay marenn ou ye? Bon, m pa konnen, depi lè m vini an, li te di m se kay marenn mwen li te. San li te gentan pale avè l. Kòman w ye parenn? Non, pa fè m al fè sa. M byen, m byen, m la. M ap goumen. M p ap rete non, se yon komisyon marenn mwen voye m fè. Kilè m ap wè w? Ki kote m ap wè w? M pral lakay ou. M pral lakay ou, m pral wè w. Ou konn lakay li? Ou konn kay marenn mwen? Wi, m ap jwenn marenn ou. Pase lakay fò m di w m ap jwenn ou. Ou pa bwè kleren ankò non parenn? Bon, m toujou bwè, m pa ka pa bwè l paske si m pa bwè kleren, si m pa bwè l m ap mouri. Non. Doktè di m pa bwè l, men m gen yon bon zanmi ki di m si m pa bwè kleren m ap mouri paske depi m ap bouyi. Non, parenn sa m pa kwè l, m pa kwè l. M poko janm tande yon pawòl konsa. Depi m leve a, m leve avèk kleren an. M pa ka kite l. M poko janm tande yon moun si l pa bwè kleren l ap mouri. Kote w jwenn ak bagay sa? Non, m pa ka pa bwè l, m pa ka pa bwè l. Paske depi m leve a, m leve avèk kleren an. Antouka parenn m swete w kite bwè kleren an, l ap bon pou ou. Sèlman pitit, veye w ak ti vakabon isit yo, paske yo pa jwe. Adje parenn, pa nan pale ak ti vakabon isit non. Ou konnen papa w pa jwe ak ti manchèt li. L ap koupe ni vakabon ni ou menm. Wi, m konnen sa. Ok. Konnen parenn ou renmen w e papa w renmen w. Veye zo. Pa pale ak ti gason non. Nèg isit yo vakabon yo ye. Mwen ok. M ale parenn. Ok fi, ok. Mezanmi, gade yon travy m pral pran mesye. Ban m kontinye avèk gwòg mwen papa. Se gwòg mwen, se li ki jere sa. O tati, sa. Sa w ap fè la? Hein? M vin gade pou wè si dlo ap koule. Vin benyen non. Non, m p ap benyen non. Dlo a frèt. M ap pati kote w ap benyen, m ap fè l cho pou ou, mèt vini. Non, m p ap benyen, dlo a frèt. Ah, si dlo sa pa koule la, se tèt chaje. M ap chofe pati pa w la. Pati pa m nan? Wi. Non, dlo a frèt. Vini. M p ap benyen. Nenpòt lè m ap foure men w, tande. Ah ah. Kòman w ap pran m nan? E kabrit mwen ye? W ap wè. Stephy! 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 Vini m pale w. E kòman w fè rèv la w t ap fè a? Kounya e la w ye pitit? Wi, e la m ye m avèk zanmi m yo m ap bwè kèk. Ou konnen se wikenn, n ap bwè byè. W ap rantre ann ale. Non, m p ap rantre. Vini tifi. Ou toujou ap pran pòz ou nan deyò. Ou pa pran kote m non, vini. Oh. Zanmi yo. Timoun, men kouzin mwen. Kouzin nou? Wi. Salut mesdames. Bonsoir. E kòman nou gen, sa nou gen nou gade l konsa? Men ki de kouzin, m pa konprann. E w pa reponn tifi, reponn li. Mwen reponn li, bonsoir chérie, kòman w ye? Sa se mama yon fanm ki fenk sot andeyò. Yo resevwa timoun nan. M aksepte. Ok, m aksepte li sot andeyò, men sa. Gade yon wòb sou li, gade yon bout sal nan pye l. E sa li gen, legliz li prale. Legliz li prale. Oh. Mèsi. Wòb li vin el fè m andeyò, e li menm m pa konprann. Gade. Gade yon sè. Nou wè l byen, byen, byen pral legliz, se nou chak. Pandan se tan wòb men longè sou li. E wè sa wè moun wout men ok, si wout la fè a, ou sa pa pran menm wout avè l. Paske chak moun nan lavi gon destine. E pwòp destine m oh. Stephy, m ale, n a wè la, n a jwenn lakay. Medam, Jezi ap retounen, aksepte Jezi. Ki kote y ap tounen la? Ale pitit ale, bon ti pa bon. Hey! Di Jezi rele m. Lè l vini m a byen bay yon ti plezi. Se sa. Lè m ap monte nan montay la, mwen wè falèz agoch adwèt. Lè m ap moute nan montay la, m wè falèz agoch adwèt. O Senyè, kenbe mwen pi fò chante. O Senyè, kenbe mwen pi fò m di w, si pye m chape, m tonbe anba, o Senyè m p ap gen lavi. Pè a! Sa k gen la? Kijan w ye la pitan mwen? M la wi. Bon, nou anfòm? Anfòm wi. Bon, sa k fè granm maten si alò ou gentan vin deranje mwen la konsa? Non, kote a e Lalo m vini. Kiyès Lalo? Wi. Sa se yonn ankò? Non, on sèl. Kilè sa w vin dèyè pou n al bwè klèren nan baz? Men granm maten si alò w gentan vin ankò. Enben, se sa peyi a ofri nou, bon, pa gen travay. Sa vle di pa gen lòt bagay ou ka fè ankò? Non, sekle, n te ka sekle, bon, nou pa konn sekle. Enben, si w wè sa, li pa la non. Kote l ale? Bon, m pa konnen, gen lè gentan li nan baz la, li deja ansanm ak lòt vagabon yo, m pa konnen, li gentan sòti la maten an. Lalo pa vagabon. Kanmenm, kanmenm, e sa pou m ta di, bon, chak maten li leve, se ay bwè kleren, ay jwe domino ak lòt vagabon yo parèy la. Kounye a m wè li rantre nan yon rit, kounye a m pa konnen kòman w di bagay sa. Ou konnen trè byen wi. Kisa? Dèsè, m pa konnen. Jan yo di la, m pa konnen. Dexter? A ou jwenn mo a, mwen m pa konnen. M kòmanse granmoun, m pa ka di mo si yo byen. Bon, ok, pè a, m ale. Bon, ou te dwe ale deja. Bon, m pa menm resevwa nan lanmen nan men w ankò, dayè se menm nou menm nan. A, men ok, pè a, m ale. Men ok, ou te dwe efase w la devan m nan deja. E nou menm nan? E menm nou menm nan? Li moute tansyon m la, 200 pa 100. Aw. Ki moun ki pran ti espas an mwen Bondye ban mwen lan, yon sèl ti espas sa m genyen an. Men rete. Moun sa. Fò m al wè ki moun ki pran ti espas la. Oh oh. Nonm sa li pa janm pa alèz menm non. Rete misye Anawèl. Anawèl. Anawèl! Rete. Anawèl! Bon kote zago a li, zago pata li bezwen. Anawèl wi! Men manman ap rele w. Rete hey! Gadon koze. Rete, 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 rete. Chita, chita bon. Mezanmi! Hey! Sa k ap pase konsa frè m? Mesye! Frè m. Vye frè m. Adje frè m. Ou la pi rèd. Ah bon ou konnen. Pi rèd pase latcha makak anndan peyi Ki moun w ap di makak la? Bon, ou wè mwen sanm ak makak? Ou pa wè nan eta ou mete tèt ou la plis ke makak? Bon, lè fini palan de sa, se yon sèl makak manman nou te gen, se ou. Bon, se pa, bon, ou menm menm se devan legliz katolik la li te jwenn ou. Pa menm kwè se pon loray ki te kale w. Frè m. Hein? M kontan wè w anpil wi. Kòman lòt moun yo ye? Bon. Granmè m, timoun yo, kòman yo ye frè m? Monchè, nou la. Pwoblèm, pwoblèm. Si m ta rakonte w, pwoblèm. Kounye a m chèche pou mete nou nan plis pwoblèm. Bon, ki mirak? Sa k mennen w isi menm? Fafa, m gon ti pwoblèm. W ap ban m ti non gate Fafa. Kounye a, lè l di sa la, kèk bagay li bezwen wi. Fafa, m bezwen 1000 goud prete nan men w. Hey! 1000 goud sèlman, frè m. Rete. Bon, eta m ye nan peyi sa la, nan tan di nonm sa la, ou wè m ka posede 1000 goud nan tan sa la? Nan tan nonm bannann sa la, ou wè, kote, kote m jwenn 1000 goud sa? Kounye a la, e tan mwen, si m te gon 1000 goud, timoun an mwen yo, nan men mwen la, men ti konmè a, li bon pou, ti konmè a, fò li ta ale lekòl, menm timoun an yo, la, bon, ou jan m wè la. Bon, e tan m wè la, granm maten an, a 5, 16 è, ou apèn leve, met afè ou nan men w, sanble w pi bon pase mwen. An palan de sa frè m, e pa m wè fiyèl an m isit, li di m konsa, se Wanament li ye. Sa ki pi rèd la, lakay etranje li ye. Menm la Wanament, si manman nou te la, ou pa t ap fè sa non. Men si manman nou te la, eta m wè w la tou, ou pa t ap nan eta sa non. Se pou kalkile bagay yo tou de bò wi. Eta ou tonbe la kounya la, si manman nou te la ou pa ta la. M te di w, fiyèl la vrèman, tout ti trèy timoun sa yo gen nan men w lan, ou pa kapab avè yo, m te oblije pran l, m retire li, m voye l lòt kote. M konprann frè m. Men afè tafya a, m pral kite l frè m. Men m pale w, pou dat m ap ba w konsèy, m di w kite bagay sa. M pale w, se pa pale m pa t pale w, m di w kite l lontan. M tèlman dwe moun frè m. Machann kle ap mande m lajan. Frè m, bagay yo di. Non, bagay yo di. M ap travay, m pa kay ti lè tan m anyen. Machann kle ap mande m lajan. M pa gen lajan frè m. Mwen menm m pa konn kote m ap jwenn de. Frè m. Men li menm m pale w Anara m di w chanje, m di w chanje. Pase nan eta w la, non ou fini. Si se pou fini an, mwen fini. Pase se ou k mete w nan sitiyasyon w twouve w la. Si m tiye tèt m frè m genlè m ta bliye tout bagay sa yo. Pa tiye tèt ou. Madam, eskize m wi, bonjou. Eskize m wi si se konsa m adrese w. Depi premye fwa m ap vin legliz la, m pa janm gen chans pou fè konesans avè w. Mwen menm se Gabens. Non pa m se Kikina, m pa janm wè w legliz la non ou menm. Wi, mwen pa gen lontan depi m ap frekante zòn nan. Mwen fèk vini. Men depi premye fwa m te wè w la, m pa janm sispann admire w. Ah bon? Ou vin legliz la souvan? Wi, mwen pa osi souvan ke mwen ta renmen. Paske manman m pa pote li twò byen. Se mwen menm ki la pou m ede l. Tout frè m ak sè m yo ap viv Etazini. Se mwen menm ki rete pou m ede l. Oh, ou jwenn yon chans pou al Etazini. Ou pa ale ou rete pou okipe manman w? Ebyen, ou se yon bon pitit. Kòman manman w rele menm? Manman m rele Terèz. Ebyen oke, n ap, mwen pral fè gwoup legliz la priye pou ou. Dakò. E èske m kapab gen nimewo telefòn ou? Petèt nou ta kominike? Byen si. Ou kapab ban mwen? Wi. Se ki nimewo menm? 32. Ok. 34. Men èske ou gen WhatsApp sou nimewo a? Wi. Men, ok, eskize m, gen yon apèl. Alo? Wi, legliz la mwen ye la. Oh wi. Ah ok, m ap vini kounya. Eskize m wi, se manman m ki rele m la, m ap oblije ale, m pa konnen yon lòt fwa. Merci pour ton joli sourire. M te kontan rankontre w. Ou se yon anj. Au revoir, yon pwochèn fwa. Au revoir, dakò. Mouri, e vi a 3 G, jis pou toujou. Dans les beaux, les mauvais jours. Ah, chante sa m pa fouti fin konnen l. Tout sa m ap fè pou m konnen chante a m pa ka. O nèg. Respè. Ka antre? Oh, antre non. E, kote Tayina w vini? Non. Li pa la non, e papa m voye l byen lwen. Li p ap vin isi ankò. Li te gen twòp nèg. E a pou sa m vini wi. Pou kisa w vini? Ah, ok, ok. Pou, si e pou ti vant fè mal la, kounya m geri. M anfòm kounya. M te gen yon latchouloulou, tout bagay ok. E a pou sa m vini, m vin mande w si w pa gen yon bagay pou di m. Mwen non, m pa gen anyen pou m di w. Ou si w pa gen anyen pou di m? M pa kwè. Tòti, èske w pa gen yon bagay pou di m? An? E mwen apèn kite pipi. E pa sa m mande w, èske w pa gen yon bagay pou di m? Non, m pa gen anyen pou m di w. Lè m gen yon ti gason k ap file m, m ap renmen ansanm ak li. M renmen w. Rete.